ap pase konsa? Yo di Kanaran mouri, yo di dirijan tonbe, nou t ap ri. Ok. Kanaran poko delivre mezanmi. Aktyèlman la Kanaran nan pasaj li ye. Kanaran poko delivre, nou poko ka mouri. Nou fèk kare lite, nou fèk kare goumen. Nou fèk kare kanpe pou zòn nou, pou pèp ki san defans la, pèp Kanaran. Nou fèk kare la, wè sa m di w lan? A lakay mwen m poze m la, m ap pase ti bagay mwen solèy. M ap pase ti bagay mwen k ap pouri, vye grenn bagay m gen nan kwen depo k ap pouri nan kwen nèt anndan. M ap retire yo met deyò, retire yo nan vye po bagay, m ap pase yo solèy. Mezanmi tanpri poko pale de lanmò. Nou poko ap mouri, ou konprann? Pou moun ki panse nou mouri yo, moun yo mèt poze ret branche nan wikenn nan la, m pral fè w parèt prezans mwen sou lari a tande, m ap fè w parèt prezans mwen, m pral fè anpe kèk kontan sere. Nou tande? Kòmsi pou yon bandi posede tout bagay sa a? Hein? Di m non. Tout sa m ap gade la yo, pou se minisyon yon bandi posede mezanmi. Bon ki lè peyi sa a n a pral yon souf ladan l? Paske pa bliye, bandi yo yo menm yo la pou mal. Tande byen wi, yo la pou mal, yo la pou touye, yo la pou kraze, yo la pou brize. Lè yon bandi parèt, li montre w tout sa kòm minisyon ke li genyen, sa vle di bagay yo pa piti. E ki di Kanaan, ou pa ka di je nèf non. Humm. Sa vle di, ou wè bagay yo anpil nan men nou. Je 9, plis parèt kòm yon estrikti politik. Lè l vle fè lòbèy, li fè lòbèy. Lè l vle bloke, l bloke. Lè l vle pou moun mouri, li mouri pou afè l mache. Donk se konsa li fonksyone. Lòt yo, yo menm, yo antre nan lojik mòtifè a. Se fòk yo touye.